Mezanmi, lasoswete bonjou bonswa. A sa depann de lè w pral gade ti bout videyo a. M swete nou, se jis ke pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. So, m renmen nou anpil. Dèfwa ke w konn ap andire de bagay nan lavi w, afòs ke bagay yo difisil pou ou, men, m toujou di sa, ou ka gen yon bon zanmi, ou fè konfyans, dèfwa ke w te ka jis rele l. Li kapab ede w jere pwoblèm lan. Bon. Etan done ke m konnen mwen gen yon bon zanmi, m ap teste pou m wè ke si m te ka twouve l, sitiyasyon m ye a, m te ka esplike l, li te ka eseye konprann mwen. Bon. Telefòn nan sonnen san repons. M tente yon dezyèm fwa ankò. Bon, finalman mezanmi, dezole. Se la pou m di w nan lavi sa, se travay pou w ka fè siksè. Pa janm mete espwa w sou moun. Pa janm genyen espwa di moun ap fè pou ou. Paske se ou menm pou ki reyalize rèv ou. Travay se lalibète. Travay se lalibète, toujou travay ke pou fè siksè nan lavi sa. Le moman ou genyen pwoblèm yo, tout pòt fèmen pou ou. Tout zanmi ou te genyen, tout vire do ba ou. Lè w pran telefòn, ou rele l, ou ka pale avè l, pou li menm li panse ke se e mande w pral mande l, li oblije fèmen nan vizaj ou. Dèfwa mwen te m ap reflechi a lavi sa. M ap reflechi paske lavi sa, yon moun pa gen dwa jamè fè moun konfyans. Fè zanmi konfyans menm. Li pa trayi w jòdi, l ap trayi w demen kanmenm. Men, a vrè di, m genyen bon zanmi. Men, se pa tout zanmi ki konn enpòtans yon moun ki te byen akèy. E m ap di nou, toujou kwè nan rèv ou. Si w kwè nan travay ou, nan talan ou, menm lè y ap imilye w, ou san respè nan sosyete a, e m ap di w, e pa sèke w poko rive ki fè ke w pa gen valè. Men a la minit ke w fin rive, w ap genyen valè. Bon, mezanmi m chita la m santi ke m pa wè yon pwogram anba. Fò m al ouvè frijidè a pou m wè si m pa trouve yon ti bagay kanmenm, paske lavi a, lavi ap pote m ale. Paske m san espwa. M pa gen rèl, m pa gen rèl. Mezanmi, ann al swiv avè mwen, m al montre nou frijidè a pou m wè. M kapab pa Bondye, se lavi. Men gade frijidè a pou m wè. Ah! Mezanmi, e pa m ouvè frijidè a la. Mezanmi, men yon ti dlo glase m pa tou bwè li non. Men yon ti, kòman yo di sa, yon ti diven m pa tou bwè pou m bwè non. Se la pou m di nou ke lavi a konplike pou granmoun nan anpil la wi. E nou pa gen rèl, nou pa gen rèpon. Tout zanmi w tcheke nan telefòn. Ou bay yon kòl, ou di konsa ke jan ke lavi a rive pou ou, pa gen anyen k mache. Nan lavi sa, kwè de rèv a ou. Kwè de rèv a ou. E ou kwè ke yon jou kanmenm, y a chouchoute w ki piya yo jodi a, men demen si Dye voulan, kapab se ou menm ki anlè a. Pa janm dekouraje. Menm lè y ap ba w imilyasyon, toujou kwè nan Bondye. Gen yon Bondye ki la k ap gade w. So, yon jou tankou jodi a, m kwè ke travay ou a pa pral an ven. Kwè nan pèseverans ou. So, m ap di tout moun ki rete konekte, fidèl ansanm avè m, k ap ban m love la. So, mwen just renmen nou anpil. So, toujou ban mwen love la. Toujou ankouraje m avèk travay la. So,. E m konnen ke yon jou kanmenm, tankou jodi a, m ap rive kanmenm. M kwè ke travay se libète. Si w gon wotè ki di m, vwazen an di m se vakabon, m ap gon sè bowèt. So m konnen travay se libète, m p ap janm ay vòlè. Si menm y ap imilye m, ap maltrete m, m kwè yon jou kanmenm, m ap rive. So, m renmen nou anpil. I love you guys. Se jis ke lavi pa fini. So, se te ti bout videyo sa, granmoun ti bwadis. So, travay pou fè siksè, lavi sa. So, m renmen nou anpil. I love you.